Jodi a la nou vini ka Anperè Osnel. Anperè Osnel, nou vin fè yon ti entèvyou avè w. Ou pral pale nou de kiyès ke w ye, kibò w soti, e depi kilè ou nan domèn sa, e kisa w fè nan domèn sa tou, e ki garanti w genyen, si toutfwa yon moun ta bezwen vin travay lakay ou, kijan l ka kontakte w, e ki prèv ke w genyen de sa, ki pwouve ke Byen ke yo pale anpil de ou nan domèn nan, ou pral fè yon ti pale nou de ou enpe plis. Anperè Osnel, kòman w ye? Salut sitwayen, kòman sa ye, kòman w ye? Nou anfòm, kounye a la n ap tann, piblik la ap tann ou. Jodi a la nou nan yon entèvyou avè w, kote ke w pral dekri nou kiyès ke w ye, kibò w soti, depi kilè ou nan domèn sa, kisa ke w fè. Paske gen anpil moun ki ta anvi vin travay nan men w, men yo pa gen prèv de sa. Jodi a la ou pral, yo devan ou, an gran konplè, devan tout piblik la, ou pral pwouve kiyès ke w ye. Non pa m se Osnel. Mwen gen 17 an depi m ap travay nan ougan. Papa m, gran papa m se te bòkò l te ye, se te gwo ougan. Byen ke papa m mouri, gran papa m mouri, se mwen ki prezante nan plas la. Isit la, nou fè tout travay avèk kondisyon. Isi a nou fè, nou bay sakrifis, nou fè sakrifis, e nou bay boul bòlèt tou, e nou bay lajan pou lajan. Sakrifis la, nou fè l se jodi demen. E lajan an tou, moun nan bezwen rich, moun nan bezwen lajan, n ap ba w lajan pou lajan. E non plis tou, isi a, si moun nan bezwen vann yon moun, nou vann li paske tout moun konnen sa, e Ayisyen nou ye, nou menm nou travay nan domèn nan, se sa l ye. Nou fè travay nou ak prèv. Tout sa nou fè se apre prèv. Moun nan bezwen boul bòlèt la apre prèv, n ap ba l boul bòlèt la avèk. Lè l fin jwe boul bòlèt la, l gen lajan, lajan l bezwen lajan an, li bezwen an, l ap peye. Men fò l gen kantite lajan pou l jwe, pou lè bòlèt la soti, li menm pou l vin peye nou sa li gen pou l peye nou isit la. Se tou, e isit la nou travay ak prèv. Kèlkeswa sa moun nan bezwen an, sa l bezwen an, l ap jwenn li ak prèv. Nou pa, lajan moun pa enterese nou. Sa k enterese nou, nou menm nou travay pou moun nan jwenn solisyon nan sa l bezwen an, epi lè l fin jwenn sa l bezwen an, l ap peye. Lè l fin jwenn li. Tout tan l pa jwenn li, li pa peye, li pa dwe. Men depi l jwenn sa l bezwen an, fòk li peye. Depi l pa peye, se dyab la ki pral touche. Si l jwenn sa l bezwen an, li pa peye, dyab la li menm li pral touche. Paske nou menm nou isi a, nou travay ak dyab, nou pa travay ak ginen. Se avèk dyab achte nou travay. M pa konn si w gen yon lòt kesyon w ap peye nou, w ap di nou ankò. Ok. E si toutfwa yon moun ta anvi kontakte avè w, kijan li ka rantre an kontak avè w? Si yon moun ta bezwen vin travay lakay ou, adrès ou e nimewo telefòn ou, tou sa. Nou menm nou se moun Latibonit, nou travay Sendomeng, nou travay Ayiti. Jodi a nou ka Sendomeng, demen Dye vle nou Ayiti. Se konsa nou travay, paske nou travay tout kote. N ap bay nimewo Ayiti a avèk tout nimewo Sendomeng nan. Nimewo Ayiti a se 509 509 35 12 12 10. Nimewo Sendomeng nan se 809 809 4 61 41 61. Bon, m redi l ankò pou yo kapab reprann. Nimewo Ayiti a se 509 35 12 12 10. Nimewo Sendomeng nan se 809 461 41 61. Nimewo sa kèlkeswa moun ki bezwen m, li kapab kontakte m ansanm avè m epi m ap kapab pale ansanm avè l. Ok. E si toutfwa ou ta gen yon ti bagay ou ta vle anvi ajoute, kisa l t ap ye? Bon, kisa m ta renmen ajoute? M ta renmen ajoute jisteman pou m moutre w kisa k gen anndan la, kòm m pa konnen. An nou pase lòt bò. Ok, Anperè a pral moutre nou yon mirak ke l fè. Sa vle di, pou nou pa di, se yon bagay k ap pale nan bouch. Sa vle di, Anperè a di, dapre sa l di nou, li fè afè l prèv a la men. Sa vle di, se prèv li k pale pou li, e pa bouch li. Èske w genyen kèk moun pa w ou ta renmen kontakte ansanm avèk? Bon. Nou pa vrèman genyen non, men sa vle di, si w gen yon garanti ke w ka pwouve yon moun ki yon travay ke w fè deja, l t ap ankò mye. Paske tout piblik la k ap gade w la, ta anvi konnen kisa ke w fè, kote prèv la, men kisa l ye. Paske gen anpil moun ki di yo se Sen Toma, e lè yo wè yo kwè. Sa di pou moun nan li menm li kwè de sa ke w ap di l la, e prèv la. Paske nan videyo a, li pa pase pou moun nan ta wè de sa w di l la. Ou menm tou, paske m panse la, mwen menm telefòn mwen sou mwen, e m ka toujou rele yon moun m di l, gen tèl, tèl ou la. Li di li fè yon mirak, li pral pwouve nou ke l ka fè mirak la vre. Mirak ke m fè, e kèlkeswa moun ki gen madanm li, gen mari l, oubyen yon moun gen fanmi l lòtbò, fanmi an pa janm rele l, fanmi an abandone l, li bezwen fanmi an rele l pou fanmi an ede l, nou fè sa apre prèv. Si w bezwen ou menm, tankou wè ou menm ki vin prezante m jodi a, ou ban m yon sipriz, ou pa t envite m, kilè w t ap vin la, jis m ka moutre w sa m ka fè. Kounye a ou menm ki yon fanmi lòtbò ou ta renmen fanmi an konekte ansanm avè w, m ap moutre w prèv, m fè fanmi an rele w, men fòk se yon fanmi k pa janm konn pale avè w menm. E kèt, m pa vrèman gen fanmi k pa, sa m pa pale avè yo a, sa di m gen enpresyon m pa pale avè yo. Men sof ke m panse m pale anpil nan yo, E bon, gen youn tankou m pa twò alèz avè l. Men n toujou pale dèfwa yon lè konsa paske m te toujou sou atis. E mwen m pa dakò m fè atis sou mwen twòp. E men sa w ap fè. M p ap di w kiyès, si m di w kiyès tankou moun yo ka panse se yon plan. Jis fè l, fè l, fè l rele m. Mwen m ap ba w, m ap kite telefòn nan nan men w e ou menm w ap fè l rele m. Kot telefòn nan? Men telefòn nan. Ok, moutre moun yo, moutre tout moun yo telefòn nan. Chèf, avoka, mennen. Moun sa a m pral fè w rele l. Fanmi l pa janm pale avè l, men m konnen w menm ou se chèf, ou se avoka. Ou ka plede. M pa konnen, m gen yon lase pou travay. W ale byen lwen, w ap plede pou mwen, pa kite m pase wont. Ok, n ap gade toujou kòman anperè a di l pral fè yon prèv, li pral fè yon mirak. Men po a. N ap swiv prèv la. A di n ap gade nan men l la, nou wè l gen yon ti po, nou pa konn sa k ladan l, nou pa ka opine sa k ladan l nan. Ok, n ap gade eni. Ok. M panse la, e telefòn nan nan menm, men koulè telefòn nan, men ni. Ok. N ap wè byen. Ok. La, telefòn nan nan men anperè a. Tout moun wè telefòn nan nan men anperè a la. Ok. Men moun ki pral fè mirak la, men moun ki pral fè prèv la, men ni. N ap gade l. Ou mèt gade tout sa yo la, w ap wè. Tout sa yo se prèv. Moun ki vin travay. Ok. Men anperè a la. Anperè a vire telefòn nan pou moun wè ki telefòn ki nan men w lan. Fè moun wè telefòn nan byen. Ok. Sa vle di, e pa yon bagay ki pwograme li, sa vle di la, se yon mirak k ap fèt, yon mirak k ap fèt a tout moman. Sa vle di, e pa yon bagay ki te pwograme, sa e men anperè a n ap gade ak kenbe telefòn nan. Mezanmi men ni, men ni, la nou, èske nou wè sa k fèt la la? E pa bagay pwograme k fèt. Nou wè l, tout moun wè l. Sa e telefòn mwen k nan men anperè la k sone. Ban m pale anperè a, ban m pale a moun nan pou moun nan ka tande vwa m k ap pale. M pa mete sou spikè pou m ka tande. Alo? Alo? O, kouzen, sa k gen la, kouzen? A, m la, kouzen, ou konnen nou poze. A, enben oke. Kouzen, m ap fè yon ti travay la a yon moun la, m ap rele w talè. Enben oke kouzen pa m. Dakò. Mezanmi, men ni. Men ni. Se jis mwen fè l pou w kapab wè ki tip de moun mwen ye. Isit la, Ok. Sa yon pè ap pale. Nou fè tout travay sa yo. Kèlkeswa moun ki lòtbò, ki gen fanmi w pa janm rele w, mari w kite w, madanm ou kite w, n ap ba w travay sa yo, apre prèv, w ap peye. Senpleman, fòk ou gen lajan nan men w, paske lajan se pou achte medikaman. Lajan fòk ou achte medikaman, paske kèlkeswa sa w ap fè, fòk ou gen lajan nan men w pou w kapab achte medikaman yo, paske medikaman yo chè. Se tou. Ok. Enben, Anperè a, nou te kontan fè ti vizit sa avè w, e m panse n ap pran yon lòt fwa ankò pou yon lòt pwochèn videyo. E lè sa, m panse n ap pwograme, n ap planifye pou sa. moun yo ap wè plis prèv de sa. Mèsi, mèsi. Enben pa gen pwoblèm, Anperè Osnel. Dakò. Tchaw, tchaw. Tchaw.